Byenvini sou Koze an Sante. Jodi a la a, n ap pale de lave men. Tout moun k ap viv fè sa yo rele lave men an. E se menm yon pratik ki trè kouran kote nan tout aktivite nou pratike sa yo rele lave men an. Gen anpil konpòteman tabou pafwa nou itilize sou pretèks pou n jistifye lave men pa gen enpòtans. Souvan fwa nou di mikwòb pa tiye nou. E souvan fwa nou konn di tou, dat n ap manje a men nou san lave anyen pa janm rive nou, e poukisa kou yo di nou lave men nou, nou pral fè nou konprann se pou nou pwoteje tèt nou kont mikwòb. E anpil fwa gen de bagay ki rive ou pa menm konnen kisa k pase. E anpil fwa ou gen dyare, anpil fwa ou gen lòt pwoblèm ke lè w pral rann ou kont se pa lave men w ki ba ou li. E se sa k fè gen anpil maladi moun pran, sa yo rele maladi manipòte a, se men ou ki sal e ki fè ou gen pwoblèm sa yo. E se sa k fè li enpòtan pou nou pa minimize chak fwa nou tande yo ba nou konsèy e pou yo kapab sansibilize nou pou nou lave men nou. Kilè ou dwe lave men w? Daprè rekòmandasyon ki fèt, ou dwe lave men w avan ou prepare manje, oubyen avan ou manje. Ou dwe lave men w lè w ap okipe timoun oubyen avan w okipe timoun. Ou dwe lave men w avan ou touche yon plè, avan ou fè yon swen kèlkonk. Ou dwe lave men w aprè ou al ou soti nan twalèt. Ou dwe lave men w aprè ou pratike yon aktivite ki sal, oubyen ou manipile, oubyen ou sot touche yon zannimo. Ou dwe lave men w lè w sot touche yon pwodui, lè w sot fè yon netwayaj. E ou dwe lave men w pou tout sikonstans ki oblije men ou sal. Pa bliye tou, lavaj dè men an, li enpòtan tou lè w fin touche cheve, lè w fin mouche, e aprè w fin sòti nan twalèt, menm jan an w ap pran swen yon moun ki nesesite pou w kapab touche l. Dlo ak savon pou lave men w. Retire bijou. Swiv tout etap sa yo pandan 30 segonn pou pi piti. Premyeman, mouye men yo ak dlo pwòp. Dezyèmman, savonnen pla men yo. 3, ou bezwen fwote pla men yo dousman. 4, fwote pla men yo ak tout sou kote lòt men an. 5, fwote tout espas nan mitan dwèt yo. 6, fwote jantiman tout sou kote dwèt yo ak lòt pla men an dousman san manke. 7, fwote chak pous yo ak mitan lòt pla men an. 8, fwote tout tèt dwèt yo an won nan mitan pla men an. 9, byen rense men yo. 10, kite yo seche avan w reprann aktivite. Mèsi pou atansyon w ak ekout ou. Si w gen kesyon, pa ezite poze nou. Mèsi bokou.